Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Bagay yo pa santi bon menm nan men Prezidan Donald Trump. Nan moman n ap pale la a moun santi bon, Donald Trump tounen yon moun k ap batay avèk pwòp tèt pa l, sa l ye l deklare lagè ansanm avèk koze depòtasyon sa ansanm avèk on pakèt lòt. Kote m ap pale ansanm avèk ou la a, Peyi Kolonbi ansanm avèk peyi Lèzetazini kraze tout relasyon diplomatik, kote Donald Trump te voye yon avyon militè al debake lakay yo, ebyen peyi Kolonbi fè konnen ke avyon militè pap rantre lakay li, ap vin pran pòz ke se kriminèl nap depòte sa pap fèt. Pou yo rantre lakay pa l, se nan avyon sivil, nan avyon komèsyal pou yo vini kòm de sitwayen kòm sa dwa. Ebyen, Prezidan Donald Trump li menm ki pa dakò aske Prezidan Gustavo Petro leve tèt gade l di l pa dakò, li mete sanksyon viza sou do tout Kolonbyen nan moman m ap pale ansanm avèk ou la a. Nan peyi Meksik, twazyèm vòl la, li ale. Ebyen, prezidan peyi Meksik la, ki se Madam Claudia, yon fanm djanm, li te depòte yon avyon militè ansanm avèk tout Meksiken ki te anndan l, kote l fè konnen ke Donald Trump pa pral vin depoze moun lakay li. Pou depòtasyon fèt, fòk peyi kote w ap depòte moun yo bay la, fòk li dakò. E li menm, li pa t bay otorizasyon l. Moun santi bon, se pa sa sèlman, nou frape fò! Hey hey! Prezidan Leslie Voltaire li menm li kanpe nan yon konferans de près li ta bay an Itali kote l chita ansanm avèk pap la, fè konnen ke pou pwoblèm Ayiti genyen nan sa Ayiti ye la a, li fini pa remake peyi Lèzetazini pa zanmi yo. Ebyen! Pou koze sa, se sa k fè li menm li te boude yo, l ale an Itali, 1, l al jwenn pap la pou l te pale pou yo kapab fè yon konferans entènasyonal pou yo kapab mete kote tout peyi k zanmi yo vrèman pou ede avèk sitiyasyon Ayiti a. Nan moman n ap pale la a, li fè konnen ke depòtasyon moun sa yo nan peyi Ayiti se pral yon katastwòf e li menm li opoze kategorikman ansanm avèk sa k pral fèt la. Sa poko anyen ki te met bagay nan men w moun santi bon. Nan peyi Lèzetazini, jan w ap gade l dèyè m nan se manifestasyon tribò babò, pasi pala. Tout moun nèt nan lari. Y ap di kòman yo fache, mekontantman yo poutèt dezyèm manda prezidan Donald Trump lan. Ebyen moun sa yo te nan lari, y ap di non avèk rasis, y ap di non ansanm avèk mas depòtasyon.